Lè m rantre, mwen wè pye pitit mwen an, m te di, ti pitit mwen mouri. Lè m pwoche bò kote l, m gade nan men l, menm bagay. Lè m gade figi l, sa w ap wè nan foto a, li mouri. Doktè te vini bò kote m e te di m ke Eskize m. Paske m te bezwen kouri, paske pitit mwen kè li kanpe fonksyone. Lè mèkredi, yon jou pou m antre nan vizit, vizit an reta anpil pou nou antre. Epi lè m gade, doktè Claudio te vini, li te di, ki moun ou ye? Mwen se manman Rene. Vini la, li te di m. M antre nan yon chanm. Lè m antre, mwen menm gade pye pitit mwen an, e m te di, li mouri. Pitit mwen yon difon. Pye li gwo anpil, anpil kòm yon difon. Epi lè m pwoche bò kote l, mwen wè men li menm bagay. Lè m gade figi l, sa w ap wè nan foto a, mwen te di sèlman konsa, Senyè, m pa konnen sa k ap pase a la, paske tout aparèy pa fonksyone. Li mouri. Epi m te kenbe nan men li. Epi mwen menm m te fè yon pwopozisyon ak Bondye, m te di konsa, doktè te di m konsa, ou mèt rete kèk minit plis ak pitit ou, men rete, apre sa, mwen soti, m te ale. Li mouri. Mwen menm pwofite okazyon sa e fè pwopozisyon la, m kriye, e m te di konsa, Rene, pitit mwen, soti! Ki laj ou genyen? 25. Konbyen tan ou rete nan lopital? Ou sonje sa? Mwen rete 2 mwa e 13 jou. Men gen yon Laza devan ou kounye a la. Li mouri, li resisite. M pale ak Bondye si li ban mwen yon lòt opòtinite, paske m ta renmen batize. Mwen batize w pou repantans sou tout peche w yo. Li benyen pou kont li, li fè bab li, manje pou kont li. Rene, ki moun ki benyen w? Se mwen menm. Li fè bab li, li fè tout bagay pou kont li, se li menm ki fè l. Retire mask pou m gade. Men mask sa se yon mask ekip foutbòl? Wi, ki ekip foutbòl li ye? Atlético Mineiro. Ou geri? Wi. Felisitasyon pou lafwa ou. Amèn. Ke Bondye beni ou.